MJS, yon lòt jenerasyon, jan n konnen, jodi an se jedi 6 dawout, jan nou konnen nan lang kreyòl manman nou ak papa nou an. Jodi an se yon plezi, malgre van e mare, pwoblèm e lavi, sikonstans, sitou nan lavi sa, ke nou tout konnen, gen de inisyativ lè w pran ki pa osi fasil. Se yon jou byen spesyo e pou MJS, kote ke jodi an, k ap inisye yon ekip e ki gen sou pye, ki gen pou mete sou pye la a. Jodi an menm, y ap pran inisyativ yo la a, y ap pran envestiti kote ke moun sa yo, se son de moun ki pral la sur le terrain, espesyalman dans la commune de l'Arcahaie, ki pou al sèvi MJS dans des différents projets, sitou Jodi an, ansanm la, sa fè lontan ke nou pa an liy, paske nou gen anpil bagay nou t ap rezoud, anpil pwoblèm, nou pa di pwoblèm teknik, men pa kont, nou te gen inisyativ sa jodi an te pou rezoud, e byen ke nou gen de zanmi kanmarad ki pa avèk nou, ki si okipe, ki si chaje. Jodi an la, nou pran inisyativ lan pou kont nou, e nou la pou kont nou nan estidyo, pou nou kòmante aktyalite a. An lon e an laj, an liy depi an Ayiti, e pou n viv pwogram sa a k ap pase a. E se si nou gen avèk nou sur le terrain e peyi Dayiti, e mesye Wilner Aimé, e answit e nou gen e Emmanuel Pierre, se Ciné Joseph, e a tant d'autres ankò ki fon pati e gwoup fondatè de l'MJS. Avèk ou jodi an Félix Morvens ki se yon pèsonaj ki vrèman elaji, kote ke k ap pote yon mesaj nan sosyete ayisyèn nan, se yon mesaj kolektif, kote ke mesaj sa li se yon mesaj kote tout moun pran konsyans, kote ke jodi an nou pa ka fè l pou kont nou, nou e nou vle fè l, se nan komen akò e de koud a koud, koud kontre zepòl, tèt a tèt, pou nou avanse. Se nan optik sa, jan nou di l jodi a, nan non Papa Bondye, nou bezwen tout moun, jan chante evanjelik lan di l lan. Pou n avanse, nou pa ka avanse pou kont nou, jan n ap di l, bonjou, bonswa MJS ak tout moun, ak tout fan MJS yo yon lòt fwa ankò, ki te aksepte rete kole avèk MJS pandan tan nou yo pa tande nou an, men se pa paske nou rete pasif, men n ap travay sur le terrain, nou gen yon travay pwatik ke n ap fè pou n te gen kontwòl sitiyasyon an, paske nou pa ka rete sèlman ap pale, men fòk nou poze aksyon, nou panse jodi an se nan poze aksyon yo nou ye, se nan kòmanse nou kòmanse poze aksyon yo, yon lòt fwa ankò, bonjou à vous tous. Jodi an lè a rive, klòch la sonnen, lanbi a soufle pou nou pote chanjman. Lanbi a soufle pou nou tout fè l ansanm, pou n aprann konsyantize nou. Lanbi a sone, sa k ap pase nan peyi Dayiti yo, nou pa kapab ankò. Lanbi a sone. E klòch la sone dizon, lanbi a soufle pou nou tout rejwenn nou nan sèl tab, sou yon sèl tab. Sou yon sèl tab, se pou fè kisa? Se pou diskite, se pou diskite. Kisa n ap diskite? Le changement. Le changement kisa? Ann pa chita rete tann se yon kesyon de politik, ann pa rete chita tann se yon kesyon de pouvwa, men ann fè solidarite. Sa rele w, ann nou rete solidè d'une façon à ce que le changement ke nou tout ap chèche pou nou jwenn li. Avèk MJS, yon lòt jenerasyon ke nou menm jan n ap di l, lakay nou, nou vle chanje sa, nou pote chanjman an nan yon fason oubyen yon lòt, nou konnen avèk nou, ansanm ak nou, e se si bagay yo ka fèt. E jan nou konnen nan, e Felisme Morvens yon lòt vizyon, Felisme Morvens yon lòt bagay, e avèk nou jodi a se yon gran jou pou nou menm nou ale nan vil Akayè kote ke n ap pote yon envestiti, yon komite ki gen pou mete sou pye ki pou al jere e byen lè nesesè de l'MJS o pwofi de la popilasyon ayisyèn. Mwen deja salye kèk patizan ki deja monte sou live lan la, kote ke n ap pale maten an sitou avèk sa nou genyen k ap fèt aktyèlman nan minit n ap pale a la, nan biwo MJS, kote ke gon enstalasyon k ap fèt nan Akayè, kote ke nou pa tande nou sou emisyon an depi long dat, mesye dam zanmi kanmarad nou yo, se pa fòt nou, men se paske n ap fon lòt travay kote ke travay la anpil, Fò w pa bliye lè w nan entènasyonal e sitou lè w ap travay ou bezwen rezoud de bagay sitou nan peyi Dayiti, nou konn kòman sa koute. Mwen menm apremidi an ki, maten an la ki avèk nou la k ap diskite ansanm e m ap di chak moun jodi an, chanjman an li pa fasil, li fasil. Kilè l pa fasil? Se lè pa gen konsyans. Kilè l pa fasil? Se lòske w ap fè yon bagay ki pa bon san w pa rann kont ke w ap fè l, ou pa pran konsèy, men lòske ou konn tout sa k pa bon yo, gen de mezi ou kapab pran. E pou w pran yo, se ansanm nou ka chita pou n wè yo. Mesye, dam, zanmi, kanmarad ki deja sou live la, ankò, bonjou, bonswa, yon lòt fwa ankò. Jesus Rivière bonjour depuis Akayè branche mèsi bonjour mwen salye Jesus Rivière e son plezi maten an pou n avè w Jesus Rivière depuis à Paris e mwen pa konnen si se pou la premyè fwa ke ou branche Jesus e nou menm nan MJS e sa fè lontan nou te fè yon setup men setup lan se pa paske gen ti diferan antre nou, men se pou nou kapab reyalize kèk bagay konkrè o pwofi de la popilasyon, sitou nan komin Akayè kote ke òganizasyon an te fon ti kalme o nivo emisyon yo d'une façon à ce que pou nou te fè l yon lòt fason kote ke ou pa ka ap òganize san ou pa fè aksyon, ou pa ka ap òganize gen de bagay pou fè pou pa fè l, ou pa ka ap òganize tou se sèlman mesaj w ap pote. Òganizasyon rete se verifikasyon epi aji selon pwoblèm yo. Ebyen nou menm nan MJS maten an kote ke nou se yon ekip ki te pran nesans le 2 avril pase yo, e kote ke tout mond lan te gen sa rele w karantèn, men nou pat neglije pou n te sèvi avèk karantèn nan pou n te vini avèk ide sa yo ki ap ravaje mond lan byen patikilyè Ayiti, sa k ap, sa ki konsène Ayiti. Jodi an, e nou menm nan MJS, jodi an, kote ke nou genyen biwo nou ki sitiye nan depatman Lwès nan yon vil ki se vil Akayè, e jodi an ki inisye, ki inisye k ap pran yon pakèt devouman maten an, ki se kote ke n ap, n ap nome gen plizyè moun e k ap pran envestiti maten an ki pral dirije biwo sa a. Se pou sela maten an mwen a la dispozisyon tout moun, tout, tout ekip lan, maten an pou nou pote fwi, pou nou pote diskisyon ansanm, e pou nou wè kisa nou pra fè, kisa nou kapab fè ansanm, e dan lansanm, e dan komen akò, de koud a koud, tèt ansanm, pou nou pote de bagay konkrè. Aktyèlman nan minit n ap pale la, talè konsa nou pral gen an liy avèk nou depi Ayiti nan biwo MJS di kote Akayè, e nan seksyon Dèvay, twazyèm seksyon Dèvay Sentar, nan gran katye Sentar. Nou pral genyen de moun ki pral an liy avèk nou, ki pral rete pou diskite sa k ap pase esansyèlman nan rankont sa, kote ke nou gen yon komite k ap pran envestiti an lon e an laj, e se gran bagay k ap fèt la nan yon night club, je crois. E gen anpil bagay k ap fèt la, talè konsa, m panse n ap patisipe avèk MJS maten an pou n wè, pou nou viv aksyon yo. Mwen menm, m te met tout tan m a la dispozisyon maten an pou m sèvi nou, se yon plezi. E ansanm avèk nou menm tou, nou pral wè bagay yo. Clarens, bonjou, bonswa, frè m, e mon neve, sè mon neve, e m pa bliye w, sè mon neve, Fòk mwen di w Clarens, mwen nan moman m ap pale avè w la la tou, mwen pa nan São Paulo. W ap wè m, m pa nan São Paulo. E mwen trè lwen nan peyi a, mwen nan depatman sid peyi a la, mwen nan Santa Catarina Clarens. Ok? E se sur, n ap goumen, n ap travay Clarens, e mon neveu, e anpil bagay, tout lè w pa wè nou online la, nou te genyen yon kesyon nou t ap jere, sitou nan lokal syèj sosyal nou. M gen pou m pataje sa yo avè w toutalè. Aprè nou fin fè tout sa t gen pou fèt yo, m ap moutre w tout sa, tout lè w pa tande nou yo, kisa nou t ap fè. Mèsi ankò, e paske w avèk nou maten an, e pou w branche, e pou w konn tout sa k ap pase. Mèsi yon lòt fwa ankò. N ap kontinye. Dieu jis, li enpòtan Dieu jis Rivière. Jodi an. Mwen pa konnen si vrèman ou di m ou toujou la, mwen aksepte w toujou la Dieu jis Rivière. N ap fè yon travay ki vrèman e enteresan. Petèt akoz de sitiyasyon mondyal peyi an, akoz de sitiyasyon konpòteman ayisyen byen patikilyè, dèfwa sa vin rann koz ke ayisyen pa ka gen kredi avèk ayisyen parèy li. Dieu jis m ap pale avè w espesyalman nan moman nou sou live la la. Si w vle patisipe avèk nou nan moman n ap pale, w ka kite nimewo w n ap rele w dirèkteman. Epi tou, w ap patisipe pou plase mo pa w. Nan moman n ap pale a la, e MJS s on òganizasyon ki met pye l atè e ki byen danble, ki byen plen, kote ke s on òganizasyon ki anglobe de tout dyaspora k ap viv nan diferant peyi. Tankou, pa egzanp, Sendomeng, Chili, Brezil, Kanada, Frans, Ozetazini. Pou an Frans lan, franchman, mwen kontan jwenn ou la paske ou la avèk nou Dieu-Juste. E se sur Dieu-Juste, e m swete w kite nimewo w pou nou, pou nou kapab kontakte w paske nou gon travay n ap fè ki trè enpòtan. Nou sitiye aktyèlman, paske sa fè lontan, nou gen pli ke yon mwa la nou pa t moute sou paj lan pou nou te fè emisyon yo, sa t fè sa nou t ap rezoud de gran pwoblèm malgre nèg ap kouri moute, kouri desann, ou konnen nou gen travay nou tou fòk nou fè l. Men esansyèlman, E nou t ap, nou te pran leswen pou nou te rezoud yon pwoblèm kote ke nou gen syèj sosyal nou ki se gran katye jeneral nou. Nou te gen yon apatman nou te bezwen genyen, nou genyen li nan Sentar, nan Akayè. E aktyèlman la, ap jodi an la, jodi an la, e se komite e kominal Akayè a k ap pran envestiti l nan biwo a la nan minit n ap pale a la a, epi tou pou y al kòmanse travay kote ke te gen yon pwojè restoran kominotè ki gen pou kòmanse apati 15 out k ap vini la yo. Dieu-Juste nou kontan w avèk nou e se sur m kontan e w ap patisipe paske sa n ap fè a ou konte, li konte, yo konte, nou konte. E pou fini, pa pou fini, pou n kontinye, se yon plezi maten an ankò pou nou la, epi nou pral diskite bagay yo, sa ki konsène non sèlman peyi, men, men le pli, sa k pi enpòtan, se nou chita egzakteman sou kesyon de MJS. M panse maten an se sa l ye, nou chita sou kesyon de MJS. N ap salye kouraj konpatriyòt nou ki te rete ann Ayiti, ki te rann, k ap rann pwogram sa a reyisi. E nou genyen e Emmanuel Pierre ki di ki soti di kote de Kafou ki fè pati manm fondatè MJS. Nou genyen René Wilner ki fè pati manm fondatè MJS. E nou genyen e Ciné Jean Joseph ki fè pati manm fondatè e MJS. E answit nou genyen tout lòt moun yo ki anglobe MJS sanzoubliye e Gilles Joseph ki fè pati manm fondatè MJS. E nou pap bliye tou nou gen yon komite disiplin ki konpoze de Sterlin Saint-Cyr ki la pou disipline komite k ap dirije Ayiti an. E nou gen ankò Adeline Torilis ki fè pati komite e disiplin k ap di, k ap, ki la pou mete prensip anndan komite a pou pa gen diskisyon. E nou genyen lèt kad ankò, san oubliye majistra Nestor Gilbert ki fè pati gwoup disiplin nan pou disipline gwoup k ap dirije anndan MJS. E answit, o nivo entènasyonal, moun ki fonde yo, ki gen ladan yo de karans, pa egzanp, gen de moun ki Ozetazini, gen de moun ki Kanada, gen de moun ki Nassau Bahamas, e gen de moun tou ki o nivo peyi Brezil, e poukwa pa pou n pa di lè dot kote tankou pa egzanp, e nou gen moun e nan n ap di, bon, nan lòt peyi yo, pa egzanp, kòman n te ka di sa, tankou, Ya, Asojepa se ekip lan, se menm ekip la, se yon sèl travay n ap fè Jis, nou konnen Asojepa, se menm travay la n ap fè. E se si sa k ap fèt jodi an, mwen menm e sa k pouse m fè sa w wè m ap fè a, poukisa? E gon bagay ke Ayisyen e Ayiti pa konnen Jis. An Ayiti, mwen menm petèt mwen te ladan l tou, jodi an m vin konprann yon lòt fason. Kisa l ye Jis e ke twòp òganizasyon t ap sitiye, t ap itilize nan pòch, nan valiz, kote ke te gen ti bagay mesken ki t ap regle. Petèt mwen te ladan l tou depi yè, men jodi an nou rive nan yon faz kote nou pa ka pran sa yo ankò, fòk bagay yo chanje. Ou tande? E fòk bagay yo chanje, nou pa kapab ankò. Jodi an fò n fè bagay la sou tab. M pa kwè dat n ap, dat mwen menm avè w e lòt yo. E se yon ekspresyon, pèmèt mwen di w sa. E n ap fè 1000 goud ki pa itil nou anyen. E jounen jodi a nou gran, nou grandi. Nou kite ti bagay sa yo pou n wè si nou a vin yon lòt kondisyon pou n fonksyone. Men pou n fonksyone, se ansanm pou n fè l. Pou n fonksyone, se retire, mete yon lide komen, mete lide komen nan tèt nou. Lide komen an ki sa l ye? Se Ayiti an swa. Men Ayiti an swa, l gen yon kote l dwe kòmanse. Li gen dwa kòmanse nan yon katye, nan yon zòn, nan yon komin, epi tou l ap vin estasyone li sou yon depatman avan ke pou l rive anndan peyi an. Se sa k fè nou moute konpetisyon sa a. Konpetisyon sa a ki sa l ye? Asojepa ap travay, nou nan MJS ap travay, nou se de konfrè de komen akò, n ap travay, nou chak gen yon estrikti, estrikti yo gen menm vizyon, se chanje. Pou n chanje, fò gen sa yo rele w konpetisyon. Konpetisyon an se fè, m ap fè, w ap fè, m ap fè. Epi nan moman an n ap avanse. M panse se sa l ye Dieu. Nou gen yon gwo travay. Ya, Johnny Destiné, nou salye w. Bon, e Dieu Juste Pierre, travay Williamson yo, mwen wè yo. Bravo mesye, bravo. E se si m ap di w tou, sou bòd nou an, se sa k fè, mwen m tèlman ankouraje travay nou an, lè w ap di m sa la, mwen m ap di bravo mesye dam Asojepa yo. Bravo mesye dam Asojepa yo, byen patikilyè Wilè Rivière, c'est mon ami, mon très cher ami, Wilè Rivière, e pou m di w se konseye m nan tout sa m ap fè. Wilè Rivière se konseye m nan tout sa m ap fè, fòk mwen di w sa, pa gen disteng nan mitan nou. E mwen deja salye nou tout ki deja sou bòd la la e k ap pataje pou nou tou. E byen patikilyè Douni Destiné ki apèn monte la, m salye w sè m. E sanzoubliye, m p ap kache nou, nou menm nan MJS, nou vle travay san ipokrizi, nou pa gen, kòman m te ka di sa, nou pa nan yon sòt de bagay mesken pou n di ke menm jan Asojepa ap fè l la la, nou menm n ap fè l tou, e se si pou moun nou genyen ki anglobe nou yo tou. Ou wè sa m di w lan? Nou menm, nou la, n ap travay, tout òganizasyon ki nan vil Akayè, nan peyi Dayiti, depi se pou chanjman w ye, vini pou nou fizyone nou, pou n fè sa n gen pou n fè. Jodi an, Leta sa yo, mòd Leta sa yo, sistèm Leta sa yo, popilasyon an bouke tande politik nan tèt li e pa anyen serye. Popilasyon an bouke, nèg yo, mesye dam yo bouke al jwenn popilasyon yo, swa nan seksyon kominal yo, swa nan komin yo, oubyen nan katye yo, al pote yon mesaj ba yo, fè yo vote yo. Epi sepandan anyen serye pa regle. Jounen jodi a, nou menm nan MJS, nou gen yon inisyativ ki klè. Inisyativ nou an, se sosyal e devlopman. Pou n fè sosyal e devlopman, nou bezwen mwayen. Se ki kote mwayen yo ap soti? Mwayen yo, se antre nou dan la dyaspora. Ok, se antre nou nan lavi dyaspora a ki chita ansanm, ki anglobe pou nou wè, pou nou chita ansanm pou nou defini yon estrateji, yon kalandriye, yon plan de travay pou nou avanse. Wè, èske w konprann? Jan n ap pwone l lan, nou di lè nou, lè yo kontre ansanm frè m, lè Asojepa, MJS, lòt òganizasyon, lòt, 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 lè yo kwaze ansanm, lè sa m p ap ba w manti n ap fè anpil bagay. Ebyen, jodi an la, nou gen yon gwo wonmble, gwo wonmble, gwo bagay, gwo sesi k ap fèt nan lakou Sentar, egzakteman pou nou reyisi avèk jan de pwogram yo. Mèsi bokou dèske nou la, n ap kòmante avèk nou. Nou panse gen moun MJS la toujou, gen lòt moun ki pral pale. Nou pral rete an liy avèk de kòlèg MJS depi Ayiti oubyen poukwa pa Nassau Bahamas, poukwa pa Ozetazini. Gen anpil moun MJS ki pral pale la. M panse nou tout la ansanm, nou pral diskite ansanm. A toutalè, nan kèlke enstan, m panse nou pral gen plizyè moun an liy la, n ap ka kòmante. Mè byeneme, bagay la bon nan men mwen, epi gade m. Shake it, shake it, shake it, baby. Shake it, shake it, shake it, shake it. O wi, sa pral mache, paske Kris okouran, l ap aji pou mwen, pwojè mwen yo. Ay, o wi, bagay la deja mache, paske Kris okouran, l ap aji pou mwen, pwojè mwen yo nan men. L ap aji pou mwen, pwojè. O wi, o wi, o wi, sa pral mache. Pataje, pataje, pataje. Paske Kris okouran. L ap aji pou mwen, pwojè mwen yo nan men. Trè enpòtan. L ap aji pou mwen, pwojè mwen yo nan men. Jezi aji pou mwen, pwojè. Sentespri a ap aji pou mwen, pwojè mwen yo. Leve men w pou di o wi, o wi, sa pral mache. Paske Kris okouran. L ap aji pou mwen, pwojè mwen yo nan men. Mwen pa gen pèsòn pou m konte sou li. Esperans pa mwen, se nan Bondye l ye. Menm lè tout bagay fè mwen devan mwen, Jezi gen mo pa nan mo. Leve men w di sa non. Mwen pa gen pèsòn pou m konte sou li. Esperans pa mwen, se nan Bondye l ye. Menm lè tout bagay fè nwa devan mwen, Jezi gen mo pa nan pwoblèm yo. Bon! Nou rive nan yon lè kote ke jodi a, jodi a, nou menm Ayisyen, mwen pa konnen sou ki fòm oubyen sou yon lòt fòm, oubyen mwen pa konnen, sa rele w la konsyantizasyon, pou nou konsyantize nou, pou nou konnen nou se frè, nou se sè, meyè kondisyon de vi, se nou k pou chèche l. La kesyon ke jodi an, swa kanmarad la, si l gen yon ti biznis, ou menm ou pa ka, li menm, lòt la pa ka genyen l, si l genyen l, se kòmsi di nou ap panse, okontrè, m t ap twouve l pi nesesè pou nou met tèt nou ansanm. Sispann konnen se ou t gen bouch pou manje, fòk vwazen an manje. A chak fwa nou tout gen posiblite pou n viv, lè sa, gen yon meyè kondisyon de vi, p ap gen rankin, p ap gen mal, lè sa, N ap gen yon vivrasite nòmal, kote gen ap gen yon stabilite k ap kreye. Dèfwa, ou rann vwazen an touye w, ou rann sekirite k ap ba w sekirite a touye w. Poukisa? Tout tan mwa pa rive, ou p ap peye ajan sekirite a ki dèyè w la a yon zam nan men l, ou p ap ba l 10 000 goud la, ou p ap ba l 15 000 goud la. Nan moman, chak jou nan machin ou gen nenpòt 200, 300 000 goud. E nan moman, li gen madanm, li gen pitit. Èske 15 000 goud ou peye l la ka tann mwa a? Non. Men si w ba l 1000 goud, 2000 goud, m pa kwè sa ap deranje w. Li lè pou n chanje mantalite nou. Dèfwa, chodyè w ap fri, vwazinaj la, pitit li ap kriye grangou, e ou menm pitit ou a gentan manje bonè l al lekòl. E pa l la menm tèlman pa ka al lekòl, pa gen mwayen, li rete la, pitit li ap kriye, ou menm w ap manje, w ap lage gwo, gwo rèl ri kwa, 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 kwa. Sepandan, li menm l ap soufri. Ou rann moun sa a mechan. Se pou sela, kisa m vle di pa la? Se jis pou m di nou ke se sa yo rele, se sa yo rele chen grangou pa jwe nan tèm granmoun yo konn di an. Se sa yo rele chen grangou pa jwe a. Lè yon chen grangou l pa jwe, ou pa ka la, w ap fè moun nan filalang nan moman li menm li nan nesesite. Jodi a nan MJS, fò bagay yo chanje. E Bondye gen mo pa l. Direksyon sa nou pran, nou p ap lage. E m tou swete tout kòlèg, asosyasyon, òganizasyon, jan nou te ka di l lan, tout asosyasyon jenès nan dènye tan sa yo, kenbe la. Paske gon moman k pral rive, pral gon federasyon. Gon moman k pral rive, se nou k pral fè l. Gon moman k pral rive, ki pral sèt ase pou nèg ki gen 70 an sa yo, si yo kenbe peyi a depi 85 a nos jours, ki fè nou pa gen plas nou nan sosyete a, ki mete nou nan kouri moute, kouri desann atravè lemond. Dèfwa nou mouri nan raje, poutèt kisa n ap chache yon meyè kondisyon de vi. Jodi a nan MJS nou di non. Toutalè, nou gen 2 moun ki pral an liy avèk nou, pral rele. Mo pa yo. Dye m nan se repons la, li se chemen an. Lè m priye se Jezi ki fè tout bagay. Pòt syèl la, pòt syèl la va louvri, oh, limyè a briye. Dye m nan se repons la, li va fè yon wout pou mwen. El Shaddai se repons la, li se chemen an. Lè m priye se Jezi ki fè tout bagay pou mwen. Pòt syèl la li louvri, limyè a briye. Dye m nan se repons la, li va fè yon wout pou mwen. Mwen di Dye m nan se repons la, li va fè yon wout pou mwen. El Shaddai se repons la, li va fè yon wout pou mwen. Oh Elohim se repons la, li va fè yon wout pou mwen. Jewova Jire se repons la, li va fè yon wout pou mwen. Dye m nan se repons la, li va fè yon wout pou mwen. Chita. Shake it, shake it, shake it, baby. Shake it, shake it, shake it, baby. Shake it, shake it, shake it, baby. Fòk ou ale alè. Nou pa vle kenbe nan adorasyon la. Talè la pou nou pati. Nou pa ka adore. De musique. Donc les psaumes, c'est surtout des poèmes, des histoires. Syèl la, syèl la va louvri, oh, limyè a briye. Dye m nan se Mèsi, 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 mèsi. Mèsi, mèsi. Mèsi. Nou pral rele 2 moun la. E ki pral plase mo pa yo. Ou konprann? E ke. Ki pral plase mo pa yo. Wè, Manno, mwen gentan, MJS gentan an liy la, nou gen plizyè moun ki deja e ap tande n la, paske nou gen moun yo te swaf, nou gen anpil moun ki deja monte la nan emisyon nou la, kote ke n ap pale de pwogram sa k ap fèt an Ayiti an. E nou gen an Frans ki branche, nou gen Kanada ki branche, nou gen Ozetazini ki branche, e plizyè lòt kote. E kòm nan moman w ap rele nou la, nou te rele w nan yon lòt posiblite pou n te kapab rantre an kontak. Kòman sitiyasyon an ap boule anba la? Bon, jiska prezan, l ap boule trè byen wi, yo kòmanse wi. Nia, e bon, kòm mwen pa konnen nan ki nivo w ye, si w sou yon panèl, e ou gen, si w nan pwogram, si w sou pwogram nan moman, men èske tout moun deja prezan? Èske tout moun deja prezan? M pa konn ki kantite moun ki ta prezan. Mwen Jilda ap rele m tou. M ap pran nou tout ansanm wi. Jilda rele w? Bon, ok, se konsa jan n tande la, nou gen anpil pwogram maten an la, anpil pwogram, anpil pwogram, anpil bagay k ap fèt, anpil bagay k ap fèt, sitou, e, sitou, Sitou aktyèlman lakay nou. Jean Renold Altaïs se frè m e m ap rele w m ap rele w lontan ke m pa ka jwenn ou m pa konn sa t pase. M pa konn sa t pase. E jan n konnen n lan, m ap rele w lontan m pa konn sa t pase Jean Renold. E bonswa, bonswa Jean Renold. M ap rele w lontan m pa ka jwenn ou jan w te konnen n randevou a maten an kote ke E MJS branche la, nan fason kote ke pwogram nan ap fèt, nou gen anpil moun ki deja ap swiv nou. M pa konnen nan ide pa w kisa w ap voye, byen ke m konnen gen plizyè moun, m poko, m te fèt ap pale avèk Emmanuel ki te nan pwogram nan la depi maten, e ke li fèk ban m yon doleyans la, talè m pral rele l ankò. E kisa w panse maten an la de reyalizasyon sa a MJS ap reyalize anba a? Bonswa Morven, bonswa avèk tout frè n avèk sè nou ki ap swiv e ak grand aktivite ke MJS ap reyalize nan minit sa a. E mwen si e sèten ke menm si nou pa la fizikman, men nou la an espri. E mwen kwè e sèten ke se espri de kolaborasyon nou k ap pèmèt ke nou rive chanje sa ke nou jije ki pa bon yo, paske si apwè plis ke 200 zan jiska prezan nou nan twou san fon sa a, kote ke n ap benyen nan yon labou, e chak fwa nou vle sòti pou n al pwòpte kò nou, nou retounen ladan l ankò, enben, m si e sèten ke yon fwa de pli, moman an rive, lè an rive pou nou ranmase karaktè nou, pou nou asime responsablite nou, epi pou nou di konsa ke nou p ap kontinye pran l ankò, paske Bondye pa t fè nou kòm yon pèp espesyal, asavwa ke moun k ap viv Ozetazini pou l viv byen, moun k ap viv Kanada pou l viv byen, moun k ap viv an Chin pou l viv byen, nou menm pou n ap viv nan labou. E mwen si e sèten se pa rapò avèk chwa ideyal nou ki pèmèt nou nan sitiyasyon sa a, e l poko janm two ta pou byen fè. Alò, nan tout sans, mwen kwè ke jiskaprezan, nou ka reprann nou kòm moun, kòm pèp, n ap travay, n ap avanse, nou mete Bondye devan, nou menm nou dèyè, e sa ki fè nou pa janm bat lestomak nou, pou nou di nou sesi, nou sela, paske nou pa depann de tèt nou, nou depann de linivè, e mwen si e sèten ke Bondye ap asime responsablite l. Bon, mèsi Jean Renold, e konfrè kanmarad, se youn nan Manm aktif, youn nan mèt MJS pou n di, se youn nan mèt MJS k ap pale la, e chè konpatriyòt, se yon plezi. E Jean Renold avèk nou Emmanuel Pierre an liy depi nan pwogram nou nan jan n konnen la nan envestiti Akayè a. E sa t gen pou fèt, sa t gen pou reyalize nan minit sa. Emmanuel avèk nou, e m panse, Emmanuel bonjou avèk Jean Renold Altaïs, kòman nou ye? Bonjou, nou anfòm gras a Dye, nou deja la wi, nou deja nan pwogram nan, yo kòmanse sa fè anviwon menm 6 a 7 minit. Ya. Jiska prezan tout ba, tout ba ap dewoule trè byen wi. Kiyès moun ki pral gen pou pran lapawòl nan minit sa? Kòm Jean Renold avè w la, ou poko salye l non? Mèt Jean Renold, nou salye w. Mwen salye w tou frè Emmanuel e mwen si e sèten ke ou pap desevwa nou menm jan ke nou menm nou sèmante pou nou pa desevwa w. Non jamè, se mesye René, e mesye René ki a la pawòl kounye a. Jisteman. N ap swiv, n ap tande tou, sou m pa konnen si m ka rapwoche pi pre l pou tande sa l ap di a. Wè. Bon, de tout fason, oditwa lan t ap byen renmen patisipe, paske piske nou an dirèk. Ya, li t ap. Pa gen pwoblèm, m ap jis, m ap. Li t ap enpòtan pou l mete telefòn nan pi prè li, epi tou, li pa menm bezwen kenbe, li pa bezwen kenbe telefòn nan. E pou n pa ta fè twòp avanse, nou gen notè Yvel Casséus ki la avèk nou. Nou gen avèk nou ASEC Olès, yon ASEC ki eli, alò ki an fonksyon. Dizon, eskize m pou n pa fè twòp dezòd e pou n pa site twòp non. Bon, pou n rive la a, pou n rive la a, e nou tande pale de non yo, yon pakèt jenn gason ak jenn fanm ki met tèt yo ansanm pou ke vizyon sa a li menm li ta kapab mete sou papye e chita ansanm pou nou avanse. Men m panse ke li enpòtan pou nou konnen e kiyès yo ye, ki moun sa yo ki te ini pou te mete choz sa yo kote yo ye la. Ki fè ke nou menm nou ka la e maten an. Nou gen avèk nou sèvitè nou Wilner René, se youn nan manm fondatè yo, ki fè pati de, byen antandi, komite administratif ki sou teren an. René Wilner, kòdonatè, Madam Joseph Mackensia, sekretè, nou gen Madam Torilis, trezoriyè, nou gen Ciné Jean Joseph, konseye, Mèt Jules Joseph ki akote nou, li se konseye. Donk, pou lis manm komite ki jere MJS de lentènasyonal, alò, Lèzetazini Damerik, Lafrans, Kanada, e Amerik Latin nan, Karayib la e isi an, nou genyen moun sa yo, sitou bòd ki laba a. Moun sa yo ki laba a, pa egzanp, nou gen Félismé Morvin, nou gen kamarad nou Jean Félix, Jean Fils Julda, nou gen Jorel Raphaël, Rosilis e Rosemond, Jean Hébert Pierre Noël, Altaïs Jean Renold, Nazaire Jean Marie, Vladimir Fanor, Yvon Honoré, Garçon William di Bill. Donk, pou bòd lokal la, nou gen avèk nou kamarad Emmanuel ki soti a Kafou, nou gen Joseph Jules ki avèk nou, nou gen Ciné Jean Joseph ki avèk nou, sèvitè nou René Wilner ki se de moun ki nan bòd nasyonal la e ki rete an kominikasyon avèk lòt kamarad yo o nivo entènasyonal pou nou kapab avanse. E nou pral pwosede vrèman avèk yon gwoup jenn fanm ak jenn gason ki nan komin Akayè ki pral administre tout aktivite ke nou pral genyen. Pa egzanp, nou t ap pale de vilnerabilite, kòm nou depouvi de tou, nou pral kòmanse avèk yon restoran kominotè. Yon restoran kominotè kote ke avèk 100 goud ayisyen, yon jenn fanm ou yon jenn gason ka achte yon pla manje. Ka achte yon pla manje. Deja nou deja gen yon biwo, e biwo a li chita kò l nan Konsèta, nan antre koridò Daryen. Donk se la pwobableman nou kapab kòmanse avèk premye aktivite nou. E premye aktivite ke n ap genyen. Men, aktivite yo anpil. Pa egzanp, nou gade lè yon moun tonbe nan lari, e petèt ke swa li enkonsyan, pa gen moun ki pou pran li, oubyen gen yon pwoblèm nan lopital yo, gen pwoblèm sa nou ta rele pwoblèm de transpò, anbilans. Donk, MJS deja antann yo pral genyen yon anbilans, e m panse ki achte deja. MJS deja genyen sa m ta rele e de materyèl ki kòmanse konpile pou nou mete yon radyo kominotè pou nou sansibilize popilasyon, fè echanj, pèmèt ke e konnen sa ORAS, gwo travay ORAS ap fè lekòl yo, kisa JDP a ye, kisa e lonorab direktè Jean Samson Edouard, mon ami frère, ki travay l ap fè nan kominote a. E non sèlman nan SVLC, yon gwo tonton pwojè, donk m panse ke Mèt Jules ap ba l 3 minit anba, mwen te mete li, e pou l omwen ka eksplike nou gwo tonton pwojè sa ki nan komin nan, kisa l ye pou nou. Donk, pou nou avanse an tèm de sa FJS gen kòm vizyon, e m panse apre radyo kominotè a gen twòp tonton bagay. Men pou moun ki pral administre e jere tout sa ke nou menm nan komite santral la n ap gen pou nou jere nan komin sa a, nou pral gen moun sa yo talè ki pral prezante, n ap kite toujou avan menm ke nou avanse, m pa di se yon sipriz non l ap ye, men definitivman nou kite sa, talè la nou pral gade e n ap wè moun sa yo kanpe devan nou. Mèsi bokou. Mèsi Mesye Wilner e m ap avanse. E l'homme Alo? Petèt, est et restera toujours le véritable pilier du développement. Pou n repete, Eddy Murphy se yon Ayisyen. Rien de vrai et de sérieux ne se gagne pas. Wè, nou la. N ap swiv. Ah, ok. Nou an dirèk, nou gen anpil moun avè nou la. Nou an dirèk, nou gen anpil moun k ap swiv avè nou. Ok, trè byen. E son, Mèt Jules pa pase twò byen. Mete l pi prè l. Son an ti jan toufe. Ah, ok. Bon, se byen malere e. Aktivite MJS yo nan peyi an. E dezyèm siyifikasyon an se lansman de sèten de pwojè. Ok, trè byen. Son an pase ase byen. Kominote a ki sipoze demare nan katye Sent a pa twò lontan, nan mwens de 15 jou. E m panse se ap yon grann premyè, a pral gen lòt restoran ankò, non sèlman k ap ouvè nan Akayè, men k ap ouvè nan tout lòt kote ke MJS genyen tantakil yo deja. E sur ce, n ap ouvri yon ti fenèt tou piti, paske nou gen plizyè kad nan mitan nou la, nou pa vle site non yo, men n ap pwofite salye yon lòt fwa ankò Jules Claudy ki nan mitan nou la. Se le responsable de la justice et de la Wè, nou la. Nou salye prezans. N ap pale avèk mesye. Non, nou ap eklate anba la. Hein? Nou ap eklate la. Dirèk. Se sa m wè la, se sa m wè la. Enplante nan zòn nan, m panse l ap o benefis de tout moun. N ap ba l yon minit pou l fè yon ti prezantasyon rapid, pou l di ki aktivite n ap genyen, alò ki lanse ki pa twò lwen k ap vini, paske sa a, depi se bagay edikasyon, depi se bagay ki antre nan le droit à la vie, depi se kesyon bagay dwa de lòm, MJS ladan l, Akayè ladan l, tout moun ladan l. N ap envite direktè Samson Edouard nan kèlke 2 minit nou akòde li pou kèlke presizyon. Bonjour. Nou di mèsi a MJS, mèsi a Mèt Jules, mèsi a Yone Wilner ki ba nou ouvèti sa pou nou pale an 2 minit de SVLC a. SVLC a se yon pwojè ki genyen 7 òganizasyon prensipalman ladan l e ke m ka site, genyen State University of New York, e gen anpil nan nou la ki temwen, gen moun ki ale nan reyinyon New York deja, pa egzanp jij Claudy, genyen Wilner, tout moun sa yo, yo ale nan diskisyon ki t ap fèt sou pwojè sa. Li gen State University of New York, SUNY, li gen Youth Build International, li genyen ECODA, Effort Commun pour le Développement de l'Arcahaie, li gen Ho'oponopono, OAS, li genyen Rose Cotte Fondation, li genyen ladan ni, mwen di 5 deja ou 6? Bon, donk, li genyen òganizasyon sa yo ki mete, li gen SADA, lame SADA, ki mete tèt yo ansanm pou devlope yon vilaj. SVLC a siyifi Sustainable Village and Learning Community. Sa vle di vilaj dirab nan yon kominote k ap aprann. M ap rezime l tou kout pou nou di anndan vilaj sa a ap genyen yon sant pou resevwa timoun ki trè vilnerab. Nou rele yo òfelina, men se pa nan menm sans òfelina ke nou wè tradisyonèl, timoun yo nan movèz eta, eksetera. Sa se Rose Cotte Fondation k ap genyen pou responsab li. L ap gen yon klinik k ap ofri sèvis de sante ki pa egziste nan Akayè deja, paske se konsa nou fè l. Fè yon evalyasyon de Akayè e zòn avwazinant yo, de ki sèvis ki disponib deja an tèm de sante. Enben, klinik sa a, Mesada ap gen pou responsab li. Ap gen yon sant kominotè, yon sant kiltirèl ke Ho'oponopono ap responsab, kote jèn yo kapab vin eksprime yo atravè dans, mizik, teyat, etsetera. L ap genyen ladan yon sant kominotè k ap responsab angajman kominotè, sa se pati ECODA, e l ap gen ladan pati edikasyon an. E n ap genyen yon sant de transfòmasyon de pwodui agrikòl, ap gen e pèch, ap genyen transpò maritim, chantye naval. Donk, se tout sa k ap gen anndan moso tè sa a ki estime a prèske anviwon 40 ekta. Fanel Nestor, mwen salye w frè m. 40 ekta ki nan zòn Makèsi, nan pye Domawòt. Lè w fèk kòmanse moute mòn Domawòt vè sou lamen dwat lè w ap desann. Donk, se la tè sa a ye, se la òganizasyon sa yo ap mete ansanm pou devlope yon vilaj konsa. Donk, gen yon estrikti kominotè la e nan SVLC a ki se ECODA, e se ladan w ap jwenn tout òganizasyon lokal de baz nan Akayè yo. E tout òganizasyon ki ta renmen vin fè, vin manm ECODA, ou kapab vini, ou ranpli yon fòmilè epi ou vin fè pati de ECODA pou benefisye tout sa ECODA genyen. Pa egzanp, nou gen yon lokal ki genyen entènèt. Òganizasyon nan poko gen lokal pou resevwa reyinyon, nou prè pou nou ofri w sèvis sa a. Si w gen difikilte kouran, si w gen difikilte kouran e ou kapab vini avèk yon laptop ou ploge epi w ploge l sou entènèt pou travay pou òganizasyon an. Se pa se sèlman travay òganizasyon an pa egzanp. Nou gen yon sit entènèt, si w bezwen vizibilite, aktivite ke w ap fè kòm manm ECODA kapab mete sou sit entènèt sa pou jwi yon pli laj, yon pli laj, kòman m ta ka di sa, anbyans e yon pli laj pwomosyon. Donk, se tout sa, an rezime, ke estrikti ECODA a ye, e se atravè ECODA w ap kapab otomatikman fè pati de inisyativ sa ki se SVLC. Paske bi SVLC a se pa vin fè yon bagay pou kominote Akayè, men se vin fè yon bagay avèk kominote Akayè. Donk, se nan se nan objektif sa a n ap vanse. Nou te fè yon konbit deja, ki te 24 jiyè. Se te yon konbit reyisi a plis de 350 manm, alò moun nan kominote a ki te patisipe. E n ap travay pou konbit nimewo 2 a. Konbit la se kisa l ye? Tè a gen yon pakèt wòch ladan l. Se yon bagay siyifikatif, se yon bagay senbolik pou nou voye yon imaj, pou nou montre ke moun Akayè ka mete tèt ansanm. Donk nou mete tèt ansanm pou nou sanble wòch yo. Nou sanble wòch yo sou tè a, epi avèk wòch yo ankò, nou ap fè tou teren an, epi n ap pentire wòch yo annatandan ke nou bare teren an, e nan, m pa konnen si se tuil, sa ki plis reponn avèk kilti nou, n ap n ap pral bare teren an. Sof ke garanti nou ba ou li p ap bare an blòk, paske lè w bare an blòk la, se di ou di moun deyò pa ladan l, pyès moun pa bezwen konn sa k ap fèt anndan. Donk, nou lanse bagay la. Donk, si nou youn ki la konnen nimewo telefòn René Wilner, nou konn nimewo telefòn mwen, nou konn nimewo telefòn Mèt Jules, Mèt Nestor, Mesye Sterlin, Ciné, Mesye Pierre André, Donk, kontakte nou pou kesyon SVLC a paske nou la, nou enplike, se ansanm pou nou fè tout bagay. Mèsi anpil pou ti moman an mesye, mwen vrèman kontan. Mèsi anpil. Mèsi anpil. N ap avanse. Dans une société où la moitié de la population n'a pas accès à l'alimentation suffisante, quand la population n'a pas accès aux soins de la santé, quand 70% de la population vit dans le chômage, on ne peut pas parler de démocratie. On ne peut pas parler de l'état de droit. En Haïti, le droit à la vie est totalement violé. C'est dans cette optique que jodi a MJS, antanke enstitisyon, li di non, ann nou gade pou nou wè ki touch nou ka pote avèk sitiyasyon ekstrèm mizè sa ki genyen nan peyi a. Sur ce, n ap avanse nan pwen sa kote ke nou pral pase nan yon pwen enpòtan ki se youn nan objektif rankont jodi a, qui est la présentation du comité de prise en charge pou komin Akayè. Nan sans sa, n ap fè apèl avèk Mèt René Wilner k ap ankò pase pa devan, k ap site non yo soti nan moun ki pi gwo chèf lan jiska pi ba nan komite a. E chak moun Mèt Wilner site non, y ap kanpe. E m panse se li menm tou k ap bay tit yo. E aprè tout moun yo fin kanpe, n ap tou pwofite pandan yo debou pou nou fè prestasyon sèman an de fason senbolik. Mèsi. Ankò yon fwa, nou vini pou nou prezante, alò fè apèl avèk moun ki pral pran an chaj de komite k ap jere nan komin Akayè. Donk, pou moun sa yo, nou genyen Archille Wilfard, kòdonatè. coordonnatrice adjointe. Destiné Marchand, secrétaire. Venant René, secrétaire adjoint. Vanessa Pierre, trésorier. Altimé Reno, trésorier adjoint. Lucien Rodney, délégué. Eliassin, malheureusement, il est absent. Eliassin Marie-Viline, délégué. Petit Tom David, porte-parole. Joseph Pierre André, conseiller. Edmond Wesley, conseiller. Jean-Joseph Mackenzie, secrétaire bureau. Saint-Cyr Pierre Stellin, chef discipline. Gilbert Nestor, chef discipline. Cornelius Adeline, discipline. E kounye a, nou kapab di, se moun sa yo nou gen la kòm de manm ki pral fè avanse, e ki pral pase alò, e pran chaj pou administre tout sa k ap gen pou administre nan komin Akayè. Alo, Altaïs? N ap mande komite a, paske etan done ke mwen gen moun nou ta pase sou tab la pou disponib yo. N ap pral pwosede a la prestasyon sèman, n ap mande de fason senbolik, avèk pwotokòl la, n ap mete men goch sou men dwat sou pwatrin, epi men goch anlè. Pou kesyon rasyonèl e efikas di tan, olye ke nou fè tout fè l de manyè separe, mwen gen mikwo a, m ap jisteman repete l epi tout moun ap repete l ansanm, ka avanse pi rapid. Alò, on va commencer. Bonswa, Christophe. Rele w oubyen kèlkonk ou vle patisipe, rele w. Nou menm, nan komite Akayè, pa di m rele w. Nou pran angajman nan non FJS pou n respekte fòmèlman tout desizyon ki prale nan enterè kominote sa a. Mèsi. Pandan n ap mande avèk kòdonatè estrikti an, n ap pase pa devan pou kèlke mo. Ok, responsab komite a prete sèman. M panse li de bon ton pou nou tande kòdonatè a nan sè pwopo. Mèsi, mèsi Isnel Fébrice, mèsi, mèsi bokou. Fè w wè kisa? M pa konprann, m pa konprann. Lè w di m fè w wè, m pa konprann. Ah, fè w wè pwogram nan. Se sa fè w wè pwogram nan, Rosemond? Mesdames et messieurs les fondateurs de MJS, nationaux et internationaux, mesdames et messieurs les membres de MJS, mesdames et messieurs les représentants de MJS dans les différentes villes et dans les différents départements du pays, mesdames et messieurs les représentants de l'État, mesdames et messieurs les représentants de la presse, mesdames et messieurs les membres du comité exécutif directif de MJS, chers invités et distingués membres de MJS. Le mouvement des jeunes sensibilisés des diasporas Lakay, MJS, vous souhaite une fois de plus la plus cordiale bienvenue. Aujourd'hui, 6 août 2020, le MJS vient de jeter sa première pierre en installant un comité directif capable de porter la vision de MJS et d'accomplir la mission de MJS. Je vais vous rappeler certaines choses, cher comité directif. Cette date, 6 août 2020, n'est pas une simple date, ni un simple jour, mais c'est la date marquant votre engagement à MJS. Le MJS est un organe de développement socio-politique, économique et culturel. Il a besoin des hommes braves et des femmes de prouesse, honnêtes, intègres et compétents, capables de mener à bon port la destinée de MJS et sa grande vision. Et c'est pourquoi il nous a choisis pour annoncer à tout un chacun cette bonne nouvelle. Se poutèt sa, MJS vle kòmanse ak yon restoran kominotè nan Akayè, nan katye Sent-Àn, pou pèmèt ak tout moun gen aksè ak yon pla cho ji, patikilyèman moun ki pi pa kapab yo. Ak yon senp patisipasyon. C'est pourquoi le MJS a besoin de votre précieuse participation pour la réalisation de ce grand projet. Le MJS compte sur vous. Il sait déjà que vous êtes des gens de bien, cultivés, compréhensifs. Le MJS vous remercie pour votre précieux temps. Nous vous aimons d'un amour incommensurable. Merci à vous tous. Altaïs, alo, Altaïs, Altaïs, alo. Wi, wi. Jiska prezan m ap byen pase, wi. M sanble, m panse sa, pa pale pou l pa enfliyanse pwogram nan. Yeah. Ou konnen w live. Yeah. Yeah. Ki sakrifye nan yon fason oubyen nan yon lòt, bay tan yo, ki bay konesans yo pou fè avanse vil sa a ki se Akayè, se yon vil ki gen yon gwo istwa. E nan non MJS, n ap envite le jij titilè Jodi k ap pase pa devan pou yon senp salitasyon. E nou apresye prezans li nan mitan nou, paske se yon moun ki trè pozitif, se yon kolaboratè ki toujou la e ki toujou reponn chak fwa w fè apèl avè l, pou l vin bay touch pa l nan tout sa k ap fèt de byen e de gran pou Akayè. Alò, n ap envite Jij Claudy k ap pase pa devan pou yon ti salitasyon. M ap di bonjou a tout moun. E m ap pwofite sikonstans sa tou pou m prezante eskiz mwen pou reta la, paske m sispèk m te an reta. E se pa t lè a sa. Ou konnen gen kontrent pa rapò avèk fonksyon mwen. M kapab toujou pa kapab rive a lè. E sa k fè m plezi, pandan ke mwen anndan la, se paske m te kwè imite a t ap pote sèlman. Sa se yon sèman ki se yon deklarasyon dangajman. Sa montre nou nou patisipe nan yon seremoni ke yo pran oserye. Paske depi w prete sèman pou w fè yon bagay pou Leta, se menm jan lè yo pote yon moun al pran kay nan kay dyab. Nou oblije rete soude pou n kore mouvman an rive a destinasyon. E mwen menm bò kote pa m, m ap toujou rete dispoze a tout aksyon komin an se sans. Se sa sèlman m t ap di nou mèsi. Mèsi. Donk, avan nou fè apèl avèk Band Nasyonal la, de fason senbolik ki pral pase pou salye komite a, komite de prise en charge komin Akayè a, e n ap mande, n ap pwofite salye manm kabinè a ke mwen menm mwen ladan li, Mèt Joseph Smay e Mèt Verne ki anndan sal la. N ap envite notè Yvel Cassius Jeune, ki nan mitan nou la, se yon jèn vrè devwe. Ki depi wo li, se yon jèn moun ki trè enplike nan tout bagay k ap fèt pou pozitif Akayè. Mesye Yvel gen lè pa renmen kòmantè men toujou swiv. N ap pase de bon salitasyon. Mèsi direktè. Alò, bonjou. Alò, mwen ere pami nou maten la, nan gran konsa. Alò, e, mwen rele zanmi mwen. A, tout moun ki la se zanmi. Mwen kòman fè moun ki pa konnen. Alò, mwen, mwen ankouraje mouvman sa a. Sa pou m ka sijere nou, mwen konseye nou kòmsi pou nou envesti nan lagrikilti. Sa vrèman enpòtan. Paske lè w ap fè yon restoran kominotè, alò, paske kanmenm, fòk nou manje agrikilti la. Paske pa ka di nou al fè restoran kominotè, epi se paske ka diri, diri mayi. Konprann, jitou, bagay sa, konprann? Paske lontan, te gen anpil gradya, men gradya a, se switi ki genyen, bagay enpòte, konprann? Gade la, ankouraje, mwen vrèman renmen sa, vrèman renmen sa, sa vrèman fè m vrèman a kè. Ok, sa se mèsi. Dakò. Mèsi byen. Mentnan, nou rete kèlke minit pou nou fini. Alò, lè nou fini, nou pase nan lòt etap, se etap fondasyon an. Men n ap mande avèk bòd nasyonal la ki konpoze de mesye Winer Rene, e mèt Sylvie Joseph, e mèt mesye Pierre Emmanuel, epi mwen menm, n ap pase e n ap mande pou komite ki fèk enstale a fè yon ti kanpe. E bòd nasyonal la ap jisteman pase yon salitasyon. Kòm nou konnen pa gen kole estoma, pa gen afè, n ap abitye jan bagay la ye a, n ap fè yon respè. E m panse tousuit aprè, n ap pase nan mo de remèsiman, priyè epi fondasyon. Mèsi. Galaens Boilon, nou salye w frè m. Pandan n ap mande Mèt Gilbert Christophe pou prepare li pou mete fen pwogram espirityèl la nan lakilti nou an. N ap salye Madam Martine, se yon kòdonatris e responsab mouvman an. E n ap remèt li avèk Mèt René Winer pou les mots de remerciement. Paske aprè sa, n ap pase, aprè priyè a, se kolasyon. Se yon ti pwogram tou kout. Mentnan, rès pwogramasyon an, aprè kolasyon an, Mèt Winer ap bay plis detay. Kòm biwo an pa la, te itilize espas la, te itilize oditoryòm sa a, te ka omwen prezante pwodui an. Mentnan, lòt detay k ap genyen, men kounye a pou bay ti presizyon sa yo, yon moun ki ta bezwen konnen biwo an, otomatikman nou soti la, nou pral pase nan biwo an, pou nou. se premyè jès yo, paske sou pe, nan kèk antèn de jou, m panse restoran an ap lanse. M p ap poste yon lòt fwa ankò. Sonje m t ap travay nan kavo lan, mwen t ap gade aspè manje an avèk moun yo. Poukisa nou itilize pwodui lakay, bagay ki fèt ann Ayiti, pou n ka omwen ankouraje pwodiksyon nasyonal, paske nou gen de pwojè relatif avèk kesyon relans agrikòl ke n ap gen pou n abòde sou pe. Sur ce, n ap remèt mikwo a mesye Wilner pou lè mo de remèsiman e lè detay. E n ap mande mesye Nestor kapab prepare pase pa devan pou lapriyè. Mèsi, kamarad Jules, e Jules. Dizon, tout moun pa t gen chans fè salye la yo nan non MJS. Pote l ba nou, endividyèlman, chak moun pran pa l. Ofèt, nou genyen yon òganizasyon ki sanse ta lye avèk e ki soti Tigwav, malerezman, pa rapò avèk distans yo soti Tigwav pou yo rive la, yo ti jan an reta. N ap mande yo ka fè yon ti kanpe, e menm lè yo an reta, e nou ta ka wè kiyès yo ye. E Mèt Jules, mwen pa ka pran yo bwa non, m pa mèt seremoni, men m ba yo omwen pou pran 30 segonn eka. 30 segonn eka. E w ap rapwoche pou 30 segonn eka. Pa gen pwoblèm paske m panse se travay pa nou sa menm. Aprè nou fin enstale Akayè n ap nou prale Tigwav, nou pral Kafou, nou prale Lenvre, nou prale Jakmèl, nou pral enstale komite ki pral responsab aktivite sa yo chak komite nan zòn pa yo se pa nou. Mèsi. Bonswa. Non pa mwen se Fritz Anus. Mwen reprezante Panse Ayiti. Se pale ansanm pou chanje lanviwònman Ayiti. E nou soti nan pa sèlman Tigwav, nou Tigwav, nou Pòtoprens, e nou kontan pou Kare Wouj, e nou Okay, gen anpil moun ki kontan ede nou. Nou pa prezante isi a, paske envitasyon nou ka fè pa nou nan ide sa k ap vini pou mouvman sa k ap pran lakay nou, pou nou gen menm objektivite a, menm ide a, nan panse Ayiti pou nou ap rive a, yon Ayiti ki vrèman ki meyè, ki se rèv n ap bay. Mwen salye tout moun. Nou vrèman kontan ansanm avèk nou pou jan disponib la jodi. Non pa m se Robinson Lamour. Mwen se yon jiris de fòmasyon e yon jounalis. Mwen soti nan depatman Sidès, toujou nan Panse Ayiti, mwen soti nan awondisman de Bèlè. Se toujou menm travay la. E trè kontan ansanm avèk nou, m panse ke n ap avanse ansanm e n ap kwaze le bra. Mèsi bokou. N ap fè apèl avèk mesye Dener ki se reprezantan Kafou e nan kèlke Mwen di tout moun, fè salitasyon petèt, oubyen bonjou, kòman nou ye? E mwen menm sa m kontan jodi a, nan non MJS, nou soti Kafou, se nou twa, medam, fò nou vini tou, paske se pa mwen menm sèlman. E mwen byen kontan pou m gade komite a ki Sa vle di yo, se tankou yon angajman yon moun ka dyanm. Epi yon angajman ke yon jou dyab la gen pou manje. Men e pa nou k ap manje nou menm, se non nou y ap nonmen piti an piti. Antoulèka, mwen menm, depi jodi a, m di nou mwen kopye sou nou. Travay la pral kontinye fèt Kafou, l ap kontinye fèt Leyogàn, Tigwav, e tout kote, e Nò, tout kote, n ap avanse, e m mande nou pou nou kenbe la, an nou avanse, nou kontinye mete men nou nan pat la, nou p ap fè l bak. Sèl sa m ta bay nou kòm yon konsèy, ke m toujou di mesye yo sa, pa bliye. Lè w ap fè jan de travay sa yo, konn Mwen menm mwen ka konnen sa pa vle di bagay la. N ap kontinye, paske lè w fè vle fè byen yon popilasyon, sa pa renmen byen yo pa t ap renmen wè w avanse. Ann nou kenbe, ann nou pwofite, ann nou jwi privilèj sa a pou nou gen yon Ayiti demen, yon lòt Ayiti. Se pa menm avèk Ayiti jodi a ke nou wè jodi a, yon lòt Ayiti. Nou pa ka ale legliz, se lè n ap pale, ou konnen se moun ki al te preche legliz. Bondye beni nou. Amèn, pastè, amèn. E sur ce, nou ap remèsye tout moun ki te konsanti sakrifis maten, ki te kite aktivite pèsonèl yo, pou yo te vini maten an, pou yo te vini rehausse éclat de cette petite cérémonie. E pandan n ap mande pou tout moun, aprè nou fin fè priyè a, nou va chita nan plas kote nou ye a, y ap al pote kèlke choz pou nou, pou nou pase nan bouch nou avan nou kite espas la. E n ap envite Mèt Nestor Gilbert Ok, n a pote ofrann nan nan biwo a. Mwen k ap pase nan biwo a nan rele, y ap pase bay ofrann nan anba biwo a. Mèsi. E n ap mande a yon ti jès nou chita lontan, yon ti kanpe pou n rilaks nou epi n ap gen Mèt Gilbert k ap fèmen aktivite nou. Mèsi Senyè pou prezans ou. Mèsi pou fòs ke ou te ban nou. Mèsi pou konpreyansyon ou te ban nou. Nou te kòmanse, chè Senyè, nou te envite ou e nou santi ke ou te pran plas nan mitan nou. Mèsi pou tout sa ki te fèt. Tout moun ki te deplase vini la, yo gen pou retounen nan demè yo. Nou mande w va akonpanye yo, nou mande w va pwoteje yo. Beni MJS. Moun ki sot pran angajman sou tèritwa nasyonal la pou fè aktivite yo, nou mande w pou toujou akonpanye yo. Pascal frè mwen salye w. Akonpanye yo, beni yo, beni tout moun ki pèmèt nou retounen lakay nou an byen. Nou mande w tout sa nan non Jezi ki viv e ki renye o syèk dè syèk. Amen. Ok, merci, Christophe. Et asseyez-vous, s'il vous plaît. Donk, pou tout dènye ti detay yo, n ap pase mikwo a bay enjenyè Gouvènè Rony. Donk, n ap mande nou fè yon ti rilaks nan sal la, talè pral pase pou sèvi nou kèlke choz avan mentnan. Pou le pwogram, pou fini, pou tèmine nèt, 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 n ap bay mikwo a avèk mèt Rony William. Mwen menm, m p ap bezwen pase, nou ap tande m ankò paske se fini. Malgre nou te kòmanse an reta, men nou fè yon jan pou tèmine. La, si n ap gade, n ap wè li poko midi. Gen la, paske gen la gen lòt pwogram. Sur ce, nou remèt mikwo a Mèsi, Mèt Jules. Alò, jan w di la, nou gen pwofesè lekòl la. Moun nan komite a pa di kiyès, sa w konnen ki dwayen nan komite a. M pa di kiyès, m pa akize. Donk, fèt menm jan nou genyen Boas ki plase la, nou panse se yon seri de chapo a ki avèk nou la, nou panse sa vle di. E nou gen direktè lekòl, menm jan vrèman nou genyen doktè a ki la, nou konnen ke nou pa ta kapab pa kenbe, alò, bon, e pandan ke y ap fini la, m panse ke Son an pa pase, Emmanuel. Son an pa pase. Se yon mouvman ki pa gen eksklizyon. Nou ap tann tout moun, alò li gen filozofi. Nou tande kisa MJS ye e kisa li dwe fè nan kominote yo. Lè m di kominote yo, kominote machelwaz, kominote kapwaz, ensidsuit. Dizon, se pa sèlman Akayè. Donk, moun ki soti Benè, moun ki soti Jakmèl e Kafou, m panse ke yo gen menm opòtinite ke moun ki la yo genyen. Donk, deja, nou fè tout yon premyè, nou gen yon chita. direksyon jeneral la, se la bòd la. Se la bòd la chita e se la komite a tou li menm, e komite ki pral jere a, se la l chita, e menm jan se la bòd nasyonal la chita nan biwo nou. E genyen yon sekretè k ap resevwa doleyans de lendi a de lendi pou vandredi. E pafwa, si toutfwa nou bezwen e n ap resevwa moun. Donk, gen moun ki dwa pase pou l ba yon ide. Oubyen. On koupi nan mikwo a. E m panse ke l ap kapab. MJS se pa yon mouvman, byen antandi, ki la pou regle zafè pèsonèl yon grenn moun, yon ti gwoup, men se yon mouvman sosyal, nou pa ekate tou de pèsonaj politik ki anndan komin nan, anndan peyi a, ka antre, men lè n vini, se pou pati politik. Oke? Nou pran tout kont, men se pou pati politik. Men nou pa gen pwoblèm avèk lide pèsonn. M ap pwofite remèsye jèn ki fè pati de MJS yo, ki sot pran prèske yon semèn pou travay sou kesyon penti, pou nou pentire mezon kote nou ye a, biwo kote nou ye a. Se yon travay enpekab. E se yon travay yo fè ki pa gen pri. E menm jan n ap remèsye Joseph Pierre André e René Pénant ki te la yè swa pou yo dekore e biwo a gen espas ke nou menm nou t ap vin la jodi an nan oditoryòm sa. Dizon franchman, moun sa yo nou pa gen mo pou nou remèsye yo deja nan MJS. Anfèt, pandan ke moun ki deyò yo ap rapwoche pou yo pote ba nou sa yo gen pou yo pote, petèt ke se nan koulè lakilti ayisyèn nan kote ke lè w di 9 è lòt la di w 9 è 30, donk m panse sanble se sa k fè yo pa rive la deja. Paske n fè fòma deja, sa n ap bay la, yo bay li la deja. Ebyen, medam, mesye, ankò yon fwa, n ap di nou mèsi paske nou te deplase pou nou vin la a. Mèsi pou sa n reprezante nan kominote nou, travay ke n deja ap fè sou yon fòm ou yon lòt. Nou genyen de moun ki la avèk nou o jou le jou, ki pa janm fatige. Pa egzanp, nou gen Madam Mimose Dorélus, ki se yon fanm ki bay tout li menm. E ou rele l a minui, 2 zè di maten, li menm li toujou prè. Franchman, Madam Dorélus, deja ou Sitou gen de chapo, alò, sitou gen de chapo, ou nan bòd administratif, ou nan komite egzekitif, donk, ou gen bagay nan men w, men m santi w prè pou sa. Nan sans sa a, nan sans sa a, n ap di ankò, kenbe rèd, pa moli, kontinye fè sansibilizasyon, mobilizasyon nan kominote yo, pale moun bò lakay de filozofi a, e kontinye pataje sa n genyen, menm jan Nou gen de moun ki o nivo entènasyonal la ki nan LDS, menm jan sila yo ki isi ap mete ansanm, ap kolekte sa yo genyen pou yo kapab ede sa yo ki, sila yo ki yon ti jan, m ta kapab di, dan le bezwen e vilnerab, si m ta pran l konsa. Se vre Ayiti vilnerab, jodi a nou gen yon zòn pilòt, nou pral fè zòn pilòt la yon zòn de referans pou lòt zòn ki nou menm nou pral enplante. An gwo, se sa n ap di, nou p ap di plis, e mèt Jim te gen te nou p ap tounen la ankò, men kòm mikwo a nan men mwen, gon bagay m al gade, m ap ba w kenbe. Bon, rete pou di tout moun yo bon apeti, paske n ap gade pwason yo kòmanse rantre, e se si ke, ok, vwala. E bon apeti a tout moun. Mèsi. Bon, lesansyèl e Altaïs. Alo, Altaïs? Wi, alo. Ha. Yeah. E san se ke, e, Yeah, yeah. Se la fin. Wi, se la fin, wi. Tout bagay fini. Misye pral pase yon ti kolasyon. Yeah. Emmanuel, se la, nou wè se la fin, se byen pase. Pou nou, nou wè se byen pase. Wi, wi, wi. Yeah. Kounya, Emmanuel, jwèt pou ou kounya. Jwèt pou li pou Kafou. Jwèt la pa pou mwen, non, jwèt la pou nou. Non, non. Non, men pa bliye ke se ou menm, paske travay de baz yo, se ou k ap fè l. Travay, wi. Travay Wilner reyisi la, li pa fasil non, Emmanuel. Li pa fasil. M ta swete, m ta swete, m ta swete li pa konplike konsa bò kote w la. Travay Wilner Rézila pa fasil non. Ou konnen, li pa fasil, l ap rann li fasil, tout sa w bezwen se fè pou fè l. Bon. Right. E donk, lè ou bezwen travay, se dòmi pou pa dòmi, pou ap reflechi, pou ap travay, yon ekip byen solid. Depi ekip la ap travay, epi n ap kapab fè tout sa. Ketou la wi, Ketou la wi, Azayis. Ketlèn la wi. En fè sèten, en fè sèten, balon an santre. Sa vle di ke pa gen manti ladan l, balon an santre. Balon an santre. Ketlèn la wi, Altayis. Oh, madam Ketlèn. Ban m ba sou. Wi, de tout fason. Men mwen, men mwen, men mwen. Marenn ekip la, kòman w ye? Trè byen, gras a Dye. Ou konnen se ou k marenn ekip la, sa vle di ke ou pa ka rete kache dèyè, fò w pase devan. Non, oh, men m pase devan deja. Ou rive avan, ou pase devan. Wi, se sa l ye. De tout fason, ke balon santre. Wi. So, tout jwè sou le tèren. Yeah. Tout jwè. Chak moun ap asime responsablite yo pou reyisit ekip la. Yep. Yes, sir. Alò, wi, Kafou ap prepare li kounye a, nou menm pou nou ateri. Nou menm n ap tann Kafou tou. Ok. Oh, nou, n ap degaje nou la, nou al mete, nou tankou nou konn di, menm lè vesi a ta pete, n ap degaje nou. Wi. N ap chèche bay nou, nou kole l. Ok. Paske le problème qui se pose, pou konnen doulè moun, fòk ou gen konpòtman moun. Yes, sir. Wi, wi. Sa vle di ke si w pou w konnen ki efè ke grangou ka fè nan lavi moun, fòk w konn abitye grangou. Yes, sir. Fò w abitye grangou, fò w pa soufri tou. Right. Fò w pa soufri. Sa vle di ke, e m si e sèten ke jounen jodi a, gen de bagay ke nou pral aprann moun yo, petèt yo te konnen yo te neglije, men yo pap neglije l ankò paske yo wè ki kote sa mennen yo. Wi. Paske neglijans pa mennen w okenn kote ke nan labim. Yeah. Non, w ap tonbe. Ou konprann? E se sa k mennen nou kote nou ye la jounen jodi a. Paske ki pi gwo derespektan pou w gen yon gwoup moun, yon gwoup fanmi, maten k pa ka menm manje yon mòso pen. E ou menm ou pa gen pou ba li, menm lè w ta vle fè moun nan kado, Menm si w ta vle ba li. Pandansetan, moun ki kenbe l an otaj lan, se menm chyen l pa manje pen lakay li. Vwala, se pwoblèm sa k genyen. Ou konprann? Sa vle di ke nou rive nan moman pou gen yon revòlt. M wè gon nèg k ap ri anba anba, m pa konn kisa, m konnen m an afè avè l. Ebyen, depi wè sa, ou konnen nèg yo depi yo wè fi tèt yo tou. Ketou, Ketou. Mwen kontan la menm akay mwen mache cheri. Ay gen la, kòman nou ye? W ap fè jalouzi mon amour. Jwèt pou nou, jwèt pou nou. Jwèt pou mwen kounya la. Mwen pral koute. Bon. Wi, paske nou pa ka rete endiferan ankò. Se avanse l ye. Nou remèsye ou. Nou remèsye nou kounya la, travay la kòmanse, balon santre jan Jean Renold di l. Se ke nou sou tèren, n ap travay, nou sou tèren foutbòl la la, balon ap make. Lesansyèlman, e kòm pwogram sa sanse fini, nou menm nou pral bay do la, pou n al swiv kòman de moun, kòman de moun la, nou pral gade yo la toutalè. Pwogram sa sanse fini. Nou remèsye w dèske w te avèk nou la. Toutalè n ap rele w. Mèsi bokou. Men, gon lòt pwoblèm, mwen gon lòt pwoblèm. M pa vle pou yo kòmanse byen la, epi aprè sa, vin banm pwoblèm dèyè non. Non, pa okipe w. Pa okipe w. Non, se sa, e sa k fè nou toujou di w ke metòd patisipativ lan li ekstrèmeman enpòtan. Pa okipe w. Mwen gen 2 moun Tigwav la ki soti Tigwav, mwen wè la, yo pral pran non yo a nimewo telefòn yo. Wi, pou nou konsète ansanm. Pou nou konsète ansanm. Pou nou konekte paske m pa wè Jakmèl. M pa wè Jakmèl, m pa konnen. Bon, mwen si e sèten ke se pa rapò avèk deplasman, pa rapò avèk tan an tou. Kòm sa se te lansman a premyè lan, e mwen si e sèten ke nan atravè restoran kominotè lan, yo menm y ap prezan. Wi, wi, ok. Wi, paske sa pral dezyèm faz la. E pa ti kontan m kontan non jodi a la. Se nou pou kontan, paske travay lan. Si m santi m fyè, m pa gen kòman ou menm. Waw, nou menm nou fè nou kontan tou, nou fè nou fyè tou. M pa depanse pou granmesi m sòti, mwen jwenn, mwen jwenn, m retwouve sa m te vle a. Oh, nou byen kontan, sa fè nou plezi. Ok, ok. Enben, n ap kontinye travay. Dakò, cheri. Ok, madam, ok. Ok. Bon, Jean Renold, e kisa n ap di avèk tout moun Tout moun ki te aksepte vin nan pwogram nan la, nan moman n ap pale a Jean Reynold, nou an liy la, Bill apèn arive la. Bill, sa k pase ou an liy la, ou gen dè milye de moun k ap tande w nan MJS la wi Bill. Bonjour, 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 Bill, kòman nou pa ye? Bill, men moun ki nan pwogram yo di w pale pli fò, yo anvi tande vwa. Poukisa l pa vle pale la vwa l? Non, non, di yo e grangou m grangou wi. Bon, ou grangou ebyen yo di w pa gen pwoblèm y ap ba w manje. Kòman nou ye? Ebyen nou la, n ap kenbe. Malon an sante. Non, sa k pase, ou konnen m poko vrèman dòmi, so kounye a m te oblije leve yon ti jan pi bonè pou m te ka asiste aktivite nou yo, and then pou m ka gen yon ide. Bon, ok, ok, se byen sa. M poko vrèman dòmi, ou konprann. Aktivite a Ok, se byen sa, nou konprann. Aktivite a sanse fini. Aktivite a sanse fini la, moun yo, se resevwa y ap resevwa moun yo nan yon ti kolasyon, pou yo pran yon ti bagay, paske yo te chita la t ap tande nou. Tout bagay sanse fini. Nou menm la, nou te an liy la avèk yo pou nou t ap resepte pwogram nan. E talè nou pral voye, talè nou pral voye l ba ou. Non, m di nou ba nou zen yo paske e sak fè m pat dòmi pou m te jis ka asiste aktivite nou pou m tande paske m met yon bagay devan m nan pou m ekri but m wè m pa janm tande pou nou. Mwen rele w, mwen rele w, mwen rele w, mwen pa jwenn ou. Mwen ekout ou, paske mwen di w ke m te m an dirèk nan pwogram nan, m t ap swiv li. Ale, ale sou telefòn ou an, ale sou telefòn ou an, w ap wè a 11 è kèlke minit, m annik m an liy nan pwogram nan, mwen rele w. Oh, bon, petèt gen dwa e fot pa m nan, so, alright. Kòman, apre sa, kòman tout bagay te pase? Bon, tout bagay sanse ok, m pral voye l ba ou. M pral voye l ba ou, ou pral retande l. Ok, ok, ok. M pral So, mwen depi a, m ba depi a, m ba depi a 10 sou 10, wi, papa. Ah! Non, pwogram nan byen pase. Yeah, yeah, yeah. Lè w ap swiv li, w ap tande l, w ap wè se yon bagay nòmal. Yeah, yeah. Ok, sa bon, sa bon. Bon, sa vle di kounye a la, nou menm nou pral avanse pou dezyèm faz la. Ki se dat pou restoran an. So, bon, tande, tande, tande. An gwo, an rezime, ki aktivite nou fèk sot fè la, an rezime? Kisa ki sot fèt, an rezime? Marvin, bay nou yon rezime non. Bon, rezime kisa sot fèt? Yo sot prezante, yo sot prezante komite ki gen pou responsablite ki pral travay nan biwo Akayè a. Komite sa sot prete sèman la nan minit n ap pale a la. Yo sot prete sèman. Yo sot pase de prezantasyon. Te gen de jounalis ki te la nan pwogram nan. Te gen plizyè notab tankou direktè, direktè lekòl e plizyè kategori. Jij titilè Akayè a. Jij titilè Akayè a. Nou gen jij Akayè a ki se, nou te gen, nou te gen mèrès la ki te la, nou te gen notè ki te la. Tout moun sa yo pale. E m panse nan repwodui, ou pral repwodui pwogram nan, ou pral tande l omwen nan yon ti tan tou kout, w ap tande tout moun sa yo ki t ap prezante yo nan yon fòm. Nan diferan entèvansyon yo. Wè, de diferan entèvansyon. Vwala. Ok. M panse se sa, kounye a la nou pral, Nou pral an dirèk, nou pral an dirèk epi tou pou n al swiv kòman moun yo ap patisipe ti bwè yo, ti bagay yo ansanm. E nou menm, sanse pwogram e emisyon an sanse fini, se nou te bezwen kouvri pwogram nan, nou kouvri l, epi nou pral anrejistre, nou pral voye l ba ou kounye a. Mwen, so, antouka, m ap tann nou yon ti tan k pa twò lwen. Non, m panse ou pa. Enben, ok, dakò. Mèsi. Manman. Ok, chèf mwen. Altaïs, nou pral swiv. Wi. M ap an nou remèsye tout. Jodi an, m te tèlman santi MJS gen fanatik. Sa pouse m ta sanble si lè emisyon an ap repran la, fò l repran yon lè bonè. Sa bon, avan w di sa yo, paske mwen menm, m gon travay de baz ke m toujou fè atravè rezo sosyo. Mwen leve maten an avèk lokal MJS, epi mwen pataje li sou 2 paj Facebook mwen yo ke m gen. Ok. E se konsa ke genyen de moun tou ki se moun Akayè men ki pa nan peyi a, oubyen ki pa Akayè, kounye a ki tonbe ap kesyone m. Egzakteman. E pami yo, m ap site yon moun ki anndan kou de kasasyon, ki se Marie Thérèse Achille. Ki deja kesyone m. Mwen sou atravè mouvman an, mwen kite kontak mwen pou li, mwen avè l nou pral gen pou n pale. Mwen genyen yon lòt zanmi ki rele Nesly. Ki Ozetazini tou, ki deja ap kesyone m. Sa vle di ke anpil moun ap kesyone travay lan, a savwa ke pou yo gen plis enfòmasyon de li, paske yo jije ke se yon bagay ki nòmal, se yon bagay ki jis. E yo jije ke plas yo tou yo menm, anndan sa k ap fèt la. Sa vle di ke travay lan jounen jodi an, li pa rete la sèlman, se sa k fè ke m ap mande avèk Wilfra ki se kòdonatè kòdinasyon nan kòdinasyon kominal lan, pou l asime responsablite l, pou l mande chak grenn sitwayen yo ki fè pati komite yo menm pou yo tounen yon anbasadè. Sa vle di ke chak moun ki genyen pou devwa pou chèche konprann sa k MJS lan, yo menm pou yo avèk megafòn yo, yo menm pou y ap bay eksplikasyon atravè travay ke yo gen pou reyalize e tout sa ki kòmanse reyalize. Sèvitè. Ok. N ap fè yon fason pou nou sèvitè tou. Ebyen, yo tande, e se si, kisa w t ap di si w ta gen yon mo de remèsiman ou t ap di popilasyon oubyen moun ki t ap tande nou oubyen fanatik MJS yo? Bon, mwen di dòzedeja mèsi avèk chak grenn sitwayen ki te deplasman pou pèmèt ke pwogram sa a reyisi. Nou di mèsi ansanm avèk tout fanatik MJS yo atravè emisyon nou, swa nan priyè yo oubyen nan lòt sipò ke yo bay pou pèmèt ke pwogram sa a reyisi. E n ap kontinye remèsye yo, n ap kontinye mande yo sipò yo, paske MJS lan se pa bagay pa m, se pa bagay pa w, se pa bagay pa l, men se bagay nou. E mwen m di sa deja nan MJS, le moi pa egziste, men pito le nous. Nou menm n ap travay avèk le nous, nou p ap travay avèk le moi. Dans ce sens, plas ou nan MJS, pa gen moun k ap konble l pou ou. Si w pa vin pran l, pa di se nou menm, paske nou lanse l deja, e nou si, nou si e sèten ke o moman opòten, ke w ap retwouve w nan mitan nou pou nou kontinye fè travay la ansanm. Lè yon moun grangou, konsidere ke se ou menm ki grangou. Lè yon moun swaf dlo, konsidere ke se ou menm ki swaf dlo. Lè yon moun gen pwoblèm pou l jwenn lasante lè l malad, konsidere ke se ou menm ki malad. Dans ce sens, depi w konprann modalite sa a, enben, w ap pli fasil tou pou konprann sa k rele moun. E w ap pli konprann, w ap konprann pi fasil tou kòman pou w kapab kolabore pou pèmèt ke moun sa yo vin ap viv menm jan ansanm avèk ou jounen jodi a. Mèsi yon lòt fwa ankò. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kontinye fè nou gras, e m si e sèten travay ke n ap fè a nou p ap pèdi li. M avè w la wi. Ok, mèsi, mèsi, mèsi Jean Renold. Mèsi, mèsi Jean Renold. E n ap pwofite okazyon pou n di mèsi avèk Emmanuel ki t ap kouvri pou nou, etan ki fè pati manm fondatè. Emmanuel, nou remèsye w anpil. E lè nou sanse rive pou ou menm pou al pran ti kolasyon pa w la, nou pa ka kenbe w twòp, nou menm nou fini tou. N ap remèsye tout fan nou yo, e se si travay sa n ap mande Ayisyen tribò e pa bò rejwenn MJS pou travay sa n ap fè a. Yon travay nou vle mare yon chèn solidarite pou nou rete solidè. Jodi an, m kwè travay k ap fèt la, se yon travay de pwoksimite d'une façon à ce que nou bezwen tout moun ladan l e pou tout moun ladan l, fòk nou gon sèl e sa yo rele objektif, objektif chanje sa. E pou n chanje sa, fòk nou mete politik lan de kote paske la kesyon di politik nan peyi Dayiti jounen jodi an de nos jours se youn nan bagay ki soti pou kraze sa yo rele w e viv peyi an pa rapò avèk sitiyasyon k ap evolye nan sitiyasyon peyi Dayiti jounen jodi a e pèp la pa vle fè yon moun konfyans quand on parle de la politique paske moun ki fè politik se de moun sal. Moun kon lè w pale w de politik moun nan wè li pa wè seryozite nan ou paske tout moun k ap fè politik yo gen yon menm sistèm. Se sa lapopilasyon ayisyèn konprann jounen jodi a. Nou menm nan MJS nou vini ak yon lòt fòm. Petèt nou vle chanje l, pou n chanje l fòk ou gen konsyans, fòk ou aprann konsyantize eta w. Si w konn eta w, ou ka chanje. Si w konn eta w, ou ka chanje. Pliske m konn, m konnen, m konn kote m malad, m p ap eseye al kouri manyen maleng nan, swa, kòman m te ka di sa, alavole, men l gon jan pou m, pou m, pou m pran maleng nan, pou m pran l, pou m panse l. Gon jan pou andose, gon jan pou andose. Ebyen, jounen jodi an, travay sa k ap fèt la, se avèk ou menm, avè m, n ap fè l. Manno, se te yon plezi, tout bagay sanse fini pou nou menm. Kounye a, nou prale an liy pou n al swiv kòman tout bagay ap fini avèk nou, sitou nan biwo nou, nou pral wè kòman sa ap fini. Mèsi, tchaw tchaw. Ciao, à la prochaine.